Baby, kote w di mwen t ale yè, se pa avèk frè w la w te sòti? Cheri, m te di w sa deja. M di w m te sòti ak frè m nan, m t al tcheke yon travay. M pa t di w sa? Ebyen, ok. Ou jwenn travay la, kilè w pral travay? E m panse, apati de lendi m ap kòmanse. Ah, ebyen, ok. Pa gen pwoblèm. Non, fò mwen di sa frè w la te, m pral rele frè w la, m ka mande l yon bagay. Sèke ou pa fè m konfyans, pa vre? M fè w konfyans anpil, cheri. Abe, tout sa w di mwen, m tande. Papi, m fè w konfyans anpil. M pa kwè w ap jwenn misye non, paske telefòn misye te dechaje. Ok, cheri. Li pa chaje non, se wè. Bò frè m cheri, kòman w ye? Alo bèlsè, kòman w ye? Anfòm, e ou menm? Anfòm. Di m non, kòman w ye? Anfòm wi, m pa tande non. A ou konnen m la, Son di m konsa li te sòti avèk ou maten an, li t al regle yon bagay, m wè l poko rantre, kote l ye? A wi, Son te a, Son avè m, Son avè m, paske jodi a la nou t al tcheke yon travay, Son avè m. Ah ok, ok. E kounya la, li gentan nan wout pou l tounen? E m apèn met misye sou moto la. E moto, moto, an? Bon, Son fèk ale la, moto apèn derape. Talè Son ap rive jwenn ou wi. Ah, ebyen ok, m kontan sa bòfrè. Bon travay. Ok, wi tèt frèt, tèt frèt. Ou pa bezwen pè non paske Son, Son son bon gason. Bon gason anpil, pa gen pi bèl, pa gen pi bon gason pase l. E pa tout Fidel Castro non. Non, Son e bon bagay, bon bagay. Paske Son toujou ap di m li renmen w. Tout tan nou pase, se toujou konsèy m ap ba li. Ou pa bezwen pè pou li. Men jan m wè la genlè ni ou ni Son de bon gason. Ou konnen, e fanmi an. M kontan sa, m kontan. Genlè m pral chèche yon lòt sè m pou l ka antre nan fanmi an tou. Dakò sè. Dakò. Sa vle di la nou tout ap fè bay manti, nou de fwa nou tout bay manti, nou menm pa pale verite menm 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 menm. Yè w te sòti avè l ou t al chache travay, ou sot di m kounya, men li menm kounya sot rele m li di m men jodi a ou te sòti avè l ou t al fè travay la. Pandan se tan w chita la. Non, li gen dwa fè plezantri avè w. L ap fè plezantri? Se, sa misye di la menm? Sa misye di la vre? M pral nan gwo pwoblèm avè l paske m pa renmen pou moun ap bay manti paske m te gentan deplase. Ou te gentan deplase? M te di w m t ap deplase. Kounya la pou manman fè 2 pitit pou youn nan nou pa bon kounya pou manman gen move vant konsa. Men cheri ou pa wè se yon plezantri m sa fè. On plezantri men pa enkyete w cheri m ap kenbe w kanmenm tande. M ap kenbe w kanmenm. Èske m nan pwoblèm? Non ou pa nan pwoblèm m ap kenbe w kanmenm. Ok cheri tout sa w fè m konnen m konnen trè byen. Men blofè pa yo ap rele w pran telefòn nan mete l sou opalè. M pa anvi pran telefòn misye non. Pran l mete l sou opalè. Alo. Ey Son, m pa ka vle kap bay madanm ou manti pou ou tande frè m. Kisa l ye frè? Bon m di w, èske w te pran bayo nan men ti Jan menn? E pa sa menm. Non, tande, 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 tande m papa. Yo, ban m di w, ban m di w, yo, ban m di w, ban m di w bagay. Èske di misye konsa pou l pot bayo pou mwen? Non, tande. Tande, wi, wi. Non, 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 non. Si l di w sa, si l di w sa, si l di w sa, ou mèt pouse l yon kalòt. Non, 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 se ke, non, m pa ka ki kòb mwen nan men l pou l pa vle ba ou l. E frè m ou ye, fò l ba ou l. Wi. Non, fò. Wi, m byen kontan, wi, freo. Wè, fò diskite, wè, m p ap di madanm mwen sa. De je kontre manti kaba. Wi, cheri. On kòb, kòb la. Kòb ti Jan, konbyen kòb ti Jan te dwe? Kiyès ki Jan sa, cheri? Ou pa sonje kòb ti Jan, lè m t al travay ak ti Jan? Non, wi, kòb ti Jan. E poutèt sa m kite travay la, wi. Ti fanm anlè a, ti fanm anlè a, ki ti fanm anlè a? Kounya la, ou rive nan nivo pou w ap ban m manti. Pandan se tan w sòti a fanm, fò w ap bay manti pou ou. Kounya ou fè m konnen ke ou te sòti, ou te sòti, ou t al chache travay, ou t al sesi, ou t al sela, pa vre? Poukisa w fè diskisyon? Paske ou pa, ou pa, kòman m te ka di sa? Paske ou se yon gason ki bay manti. Baby, pa travay ou sot travay? Travay m sot travay, wi m sot travay, ou menm, ou chita la mwen m ap travay, ou menm w ap ban m manti, mache nan bouda fanm, ou mache nan bouda fanm. Kounya fè m konnen w t al chache travay, sa k fè w chita la w p ap leve ni lou ni lejè. Sa vle di ou renmen diskisyon? Non, wi m renmen diskisyon, m renmen diskisyon paske ni ou ni fi w la de menm moun nou ye. Pou yon manman fè yon pitit youn pa bon nan nou. Mwen rele l l ap bay manti, men kounya lè l ap bay manti a la pa kounya m sot di w m t ap kenbe w pa kenbe w. Non, youn nan nou pa bon, youn nan nou pa bon. Ou pa wè se yon moun k ap bat pou l kraze relasyon? Wi, ou bon. Ok, kòm Ti Jan, kilè Ti Jan te dwe l ap kraze relasyon? Paske w pa kòrèk ki fè l ap kraze relasyon. Si w te kòrèk li pa t ap janm kraze relasyon. Mwen l fè konnen w gon ti fanm anlè. E m pa ap raple m te m ap raple m te yon nimewo sou telefòn ou pa gen sa konn ti fi vrèman. M pa ka tande pale anpil nan swa mwen, vo mye m kite la pou ou. E vre? M bele vi ale kite l. M kite la pou ou. A kite l tou rantre anndan. E m pral rele misye la, mwen pou. Kite l tou rantre al pran rad ou. Fòk se devan w la pou m ta rele misye. Non, non, non. Chita la pou rele l. Cheri, ban m di w bagay. M ap m Rele l met telefòn nan sou opalè. Non, ou rele l met telefòn nan sou opalè. Fò m rele misye. Fò rele l? Non, m ap deplase. Rele l met telefòn nan sou, a pa m bon la. Cheri, ban m di w, men, ou mèt rele l. Se mwen ki di m ap rele l, men rele l. Ou wont la. Wi. Enhen, gason bouzen.